Salut YouTube, bienvenue sur page Pam, bienvenue sur les channels pour regarder une vidéo, une autre vidéo réagir ou réaction, on peut dire les deux. So, gen anpil moun ki kritike m lè m ap pale franse sou channel la. Gen anpil moun ki kritike m lè m ap pale kreyòl. Gen moun menm ki kritike m lè m ap pale anglè. But, mwen deside, mwen di si se konsa n ap fè l, so m ap ban nou yon réagir dans tous les langues, dans tous les langues que je peux parler, hein, de tous les langues que je peux communiquer, je vais vous dédicacer cette réaction, cette réaction et dans plusieurs langues, hein, la langue française, la langue anglaise et la langue créole, puisque vous êtes des gens qui ont de la critique pour tout. You guys are criticize me for everything. I speak English, you guys criticize. I speak Creole, you guys criticize. Et je parle français, you guys ankò nou kritike m. So, ki lang nou vle m pale pou nou? So, poutèt sa, m ban nou tou le twa lang yo ansanm. So, le français, le créole et l'anglais. So, nou pral gade videyo sa. Se yon videyo Steve J. Bryan featuring King Street Latto. Latto, the new song, the new collaboration de vient juste de sortir. So, on va regarder ça ensemble et make our reaction. So, it's better be good. It's better be good. Steve J. Bryan and King Street together. So, let's just watch this, guys. Ouh, twòp lang, twòp lang pou nou, twòp lang pou nou. Hein, les critiques, hein, les critiques. Qu'est-ce que vous pouvez dire maintenant, hein? Qu'est-ce que vous pouvez dire maintenant? Trop de langues, hein, trop de langues, hein, trop de langues. Et, oh là, j'étais pas prêt. En train de préparer la vidéo. Et, ok, ça me prend du temps. So, j'ai réussi quand même. Ok. Ann tcheke sa! Aha! E Magic! Magic Touch! So, Magic kole avèk King Street, wi, Magic kole avèk King Street. Hein? Hein? Il est le beatmaker de King Street, hein? This is Steve J. Bryan. Yeah, yeah. Se King Street, but the forehead. M dakò pou m soufri, lavi gen moman fè nwa. M dakò tonbe e releve plizyè fwa. M dakò moman tris, m dakò n renmen pati sa. Men m swete nou pare pou lè viktwa. Nou pral panse m genyen nan loto, hey nan loto. Ray m kounya nou poko. Talè, vwa King Street chanje, what's going on King Street? Poukisa vwa l sonnen konsa, bay? Nou poko. Pale mal mwen m nan foto, sèl nan foto. Si w fache kounya e nan koko, e nan koko. M ap vin pi pridan, pridan, fè nou regrèt m te vivan. Di m awogan, m frekan, kritike m souvan, souvan. M ap vin pi pridan, pridan, fè nou Talè, kot bass la? What's going on to his voice now? What's going on to King Street voice? I thought he was like a deep voice guy like Pop Smoke. So now his voice, vwa li light, man. Vwa King Street light nan moman sa. Regrèt m te vivan, vin di m awogan, m frekan, kritike m souvan, souvan. Ouais, mais qu'est-ce que ça me fiche? Tu exprimes avec ton cul, egri al grate santi, ou pale men m pran 100 i. Qu'est-ce que ça me fiche? Poukisa m bezwen avi w? Èske m opine lavi w? Sanwont lan li ba w fatig, èske l pa ni w? M dakò pou m soufri, lavi gen moman fè nwa. M dakò tonbe e releve plizyè fwa. M dakò moman tris, m dakò n renmen pati sa. Men m swete nou pare pou lè. So, petèt King Street ap eseye yon lòt bagay, so vwa a vrèman yon ti jan confuse, hein? I'm confused, hein? I'm confused. The voice is like strange now. Vwa etranj, King Street, sa w ap ban m la? Viktwa. Nou pral panse m genyen nan loto, hey nan loto. Ray m kounya nou poko. Nou. So, si e mwen sèl ki wè l, di l nan kòmantè yo, paske e pa konsa m te panse vwa misye t ap sonnen, anyways. So, m renmen vibe la, m renmen vibe la, but vwa King Street, se yon lòt bagay misye ap eseye, misye ap eseye yon lòt bagay. Kòman vwa a sonnen la, an? Pale mal mwen m nan foto, sèl nan foto. Si w fache kounya e nan koko, e nan koko. Premye. Premye sa m fè toutswit aprè je m kale se di God la mèsi pou jounen ke l ban mwen. Sa ka rive m leve on fanm ki sou ban mwen depandaman de ki plan m ka pran pwen. Fè push-up benyen, lespri m tou leve. Mantalman vibrasyon m sipè elve. Nèg ap pale chete mwen m pap janm reponn. Tou senpleman paske yo pa nan ran m. Kontra ap tonbe chak semèn m an vwayaj. Waw, lavi sa se on kado ki vin on bèl fanm ki gon bèl anbalaj. Sa ka rive m koule men m pap fè nofraj. Yes, liv de sous-marin, m pa nan pale avè non, m pa nan bann nan men. 1 plus 7 roi des lions, vibe la pa chanje, fanm ou wè m limit men lanlè kou statue de la liberté. These niggas just wanna be my friend, and I don't feel like talking, I don't really feel nothing. These niggas are bugging, wasting my time on nothing. Sa n ap viv la se mon heure de gloire. Bann d'enfoirés, bann de ti bâtards. Mande King Street, nigga, si w pa fè lajan, ou se yon M dakò pou m soufri, lavi gen moman fè nwa. M dakò tonbe e releve plizyè fwa. M dakò moman tris, m dakò n renmen pati sa. So, sa m ke remake nan videyo a, nèg yo plen gason nan videyo a, okenn fanm. So, nèg yo vle fè yon videyo gangster, gangster, tout nèg avèk mouchwa. Ki gang ki reprezante? Ki gang li ye, man? Just, damn, m pa wè okenn. Tout nèg an nwa e wouj, gang sa se yon gang nwa e wouj. Men m swete nou pare pou lè viktwa. Nou pral pase m genyen nan loto, hey nan loto. Rayi m kounya nou poko, nou poko. Pale mal mwen m nan foto, sèl nan foto. Si w fache kounya e nan koko, e nan koko. Ou fache sa m fè pou sa. Ou fache sa m fè pou sa. Sa e nan koko. Yeah, nigga. Magic Touch. Alright, King Street featuring Steve J Bryant. So guys, si vous avez aimé, dis-le. Si vous n'aimez pas, dis-le. Puisque moi, quand même, quand même, quand même, dis-le dans le commentaire.